Bonjou, bonswa, kòman ou ye? M espere ke ou byen. An 2022, mwen t ap chèche yon bagay pou m te kapab fè lajan pandan m chita anndan lakay mwen. Men ou konnen gen yon pwovèb ki di, mache chèche pa janm dòmi san soupe. Ebyen m te vin kontre avèk yon coach ki t ap eksplike opòtinite biznis lan, epi l te vin ban mwen jounen jodi a m kapab pote l ba ou. Kisa biznis sa ye? Kisa travay sa ye? Se yon konpayi ameriken ki chita kò l Ozetazini nan Michigan ki bay jèn posiblite. Plis pase dè milye de jèn chanje lavi yo atravè konpayi sa. Li ba w posiblite pou travay avèk sèlman telefòn ou pandan w chita lakay ou. Lè ke w entegre nan biznis lan, kisa yo fè pou ou? Yo kreye yon website ki genyen non w, epi yo mete tout machandiz yo sou li. Ou menm ou genyen pou w kapab fè pwomosyon pou machandiz yo, chak grenn pwodui ou menm ou vann, ou fè 20 dola pwofi. Wi, 20 dola pwofi. E 20 dola sa, ou ta di konsa, ban m fokis lan, chak jou m ap vann yon grenn pwodui, ebyen nan yon mwa, lè w pran 20, ou miltipliye l pa 30, li gentan ba ou 600 dola ameriken. E ou ta di konsa, ban m fokis nan vann 2 pwodui pa jou la, ebyen ou ta fè 40 miltipliye pa 30, li gentan ba ou 1200 dola chak mwa. Donk, se yon konpayi ki vrèman, vrèman senp e ki vrèman, vrèman efikas. Sa se premye fason ou kapab fè lajan lè ou antre nan konpayi sa. Dezyèm fason fè lajan, se chak lè ou menm ou pale avèk ti Pyè, ou pale a ti Mari, ou pale a ti Jan, epi yo dakò entegre yo nan biznis lan avèk ou. Ebyen, chak moun ou menm ou mennen nan biznis lan la, ou gen aksè pou kapab fè de 80 dola jiska 200, jiska 500 dola ameriken. Wi, ou ka fè yon grenn enskripsyon la, ou fè 500 dola. Konsa tou, ou ka fè yon grenn enskripsyon, ou fè 80 dola. Genyen plizyè fason, genyen plis pase 10 fason ke nou menm nou fè lajan anndan konpayi sa. Se lè ke ou mennen yon moun, moun nan vin la li travay, ou genyen 50 pousan nan lajan ke moun nan fè a, san ke yo pa retire yon goud nan kòb moun nan. Kijan sa fèt? Pa egzanp, ou mennen ti Pyè, ou mennen ti Mari, ti Mari vin la pou semèn li, li fè 1000 dola. Otomatikman, e ou te mennen ti Mari, ou gentan genyen 500 dola ki ale nan pòch ou, san ke ou pa menm travay. Imajine ou ta mennen 5 moun. 5 moun sa yo ta di nan semèn yo, yo fè 1000 dola, epi ou menm ou gentan genyen 2500 dola ke ou menm ou gentan fè, san ke ou pa travay, san ke ou pa vann pwodui, san ke ou menm ou pa entegre moun pou semèn nan. Donk, lòt fason ke nou menm nou fè kòb, lè nou monte nan ran, gen yon pakèt bèl, bèl, bèl opòtinite pou kapab fè plis lajan, plis lajan, plis lajan chak jou. Lè w pran sizyèm level la, konpayi an gon kòb li ba ou ki se kòb pansyon, 1500 dola li fè w kado chak mwa andeyò de kòb ou travay la. Menm si w te fè 2000, 3000 dola pou semèn ou, w ap toujou touche 1500 dola sa chak mwa plis kòb ou fè pandan tout semèn yo. Se yon bon konpayi, en? Kounye a la, kisa w menm ou pral fè? E kijan konpayi sa li menm li peye? Konpayi an genyen plizyè fason li peye w. Premye fason li peye w, li kapab fè w kado yon kat de debi, ou menm sou premye chèk ou touche, ou tou fè demand kat lan, li voye l ba ou nan adrès kote ke ou menm ou ye a, e chak lè w ap touche nan jedi yo, li tou depoze lajan an otomatik sou kat lan. Dezyèm fason nou kapab pran lajan, se pa rapò avèk biwo transfè yo, nou kapab tou mande konpayi an pou l fè transfè a dirèkteman sou non nou, epi n ale nou pran lajan nou dirèk dirèk. Konpayi sa, li fasil pou entegre ladan l. Kisa w pral fè kounye a? Ou pral tounen al jwenn moun ki te pataje videyo sa ba ou. Ou pral di l konsa, ban mwen espesyal, paske gen yon espesyal ki cho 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 nan moman an. Avèk yon ti krabday monnen, w ap kapab entegre nan konpayi a. E m panse ke lè w entegre avèk menm ti krabday monnen sa, konpayi a gentan voye pwodui lakay ou pou w kapab fè pwomosyon epi pou w ka kòmanse fè chèk ou chak jedi. M pa ka tann la pou m ap fè flyer byenvini, pou m ap di w byenvini, byenvini, pou m ap akeyi w nan gwoup yo, paske nou gon kominote ke nou mete solid pou kapab ansenye w e kenbe men w pou montre w fè chèk ou chak jedi, ti pa ti pa. Mèsi paske w te gade videyo sa e m pa ka tann pou m ap di w byenvini nan ekip mwen. Bye bye.